accès à tous les enregistrements du bâtiment. Wi. Se ki? Ya, DG, G. Sanble son poko leve cheri. M te gentan leve cheri, m te chita ap gade yon ti feyton. M pa deranje? Non, konnen depi se ou pa vle deranje. Dakò. Bebe a pa la? Al di madanm mwen. Non, cheri. Mèsi, cheri. Li pa pwoblèm, cheri. Kòm depi se ou. Mwen chita bay madanm mwen kòt mwen. Mwen bay fòs. E kòman, cheri? Anfòm, cheri. Tèlman sonje maten an, cheri, m ap wè lòt pa jwenn mwen. Mwen menm tou, sa fè m plezi, epi ou konnen menm lè granmoun nan yon moun ki tchak, mwen konn tout sa, mwen imajine tout sa l ka di, men m santi m vrèman kontan, sa fè m plezi paske m jwenn ou. Ayayay, m te gon ti fanm on lè. Se pa mwen sèl ti papou, pou yon mouch pa ka viv avè l. Di m kiyès ou pral twouve, moun ki pa fè a pa egziste. Woy! Cheri, m tèlman vle wè maten an, cheri, m ta pase yon ti tan ba madanm. Mwen menm tou, cheri. Epi m te gentan remake w ap vini. Sa k pase? M te gentan pran sant ou. Pa serye? Ou pran sant mwen? Ou konnen w gen sant pafen wi. Waw, m pa cheri pafen cheri. Non, tout sa pa bezwen, li fè m plezi. Li fè w plezi cheri? Wi. Waw. Si vre m konvin ke m pa ka konble, men se pou rezon pou voye m ye. Lè fanm nan kite m, m te bon wi. Sa se yon lòt bagay cheri, m p ap ba w manti, nan sans ou bèl cheri. Ou menm tou. Se pa bèl. Mèsi. Ou te pa dòmi yè swa menm? M te dòmi. Ou a fini konsa? Men kounye a m tèlman fin tonbe an de gran ba. Bon, yo vin yon ti jan fouke nan men w. Sèl prezans ou sifi pou konble tout sa k pa t nòmal. Waw! Men m konnen tèt k abitye pot chapo, l ap toujou pote chapo. M gen pitit fi an mwen la, inòt semèn nan, se tèt machin pou mwen k ap vini bò isi an. Se gwo bout moto mwen k ap kouche nan wout lan la, antre anvans. Bann an rans. E si men yon ti bouda chire isi an, tonnè kraze m. M ap koupe tèt li. Se tèt li m ap koupe. Talon. Mèsi. Eskize m. Pale avè m bay sèvyèt la, m konnen w pa renmen sa, eskize m. Genlè sa m wè an, e pa sa. Petèt li ka antre an kèk machin anndan. Continue. Nini, pen an, ou konn kwaze mwen nan legliz kantolik, mwen prete mwen men pen an. Nini, m ap antre anndan, m ap tounen sou ou. E m ap tounen sou ou tou. Mwen konn la. Ap vin ba mwen, mwen vin mete chay, devan bouch pòt, pou vin chita, hein. M vrèman dezole, bebe. Non, mwen prèske jwenn, mwen prèske jwenn. Imajine w, m te gentan di w ki moun k ap pran Se pa fòt mwen cheri, m eskize m. On ti tèt veritab m sot genyen nan jaden an la, menm grès pa gen pou nou e bagay li. Kòm tou m poko fin e ka pale avè w, si m poko konn sa k ap pase. Et puis tu connais bien l'adage qui dit que le mariage porte bonheur, n'est-ce pas? Allez, ne t'inquiète pas, tout ira bien. Tu verras. E m poko wè anyen la. M poko wè anyen la. M pa wè tèt machin devan, m pa wè tèt moto. E m gade nan kwen sa la, m pa wè kisa l ye. Nini! Nini fè vit vin ba nou. Paske m pa ka granmoun pou al jwe nan lespri mwen konsa. Ou konnen sa m esplike w kòman bagay yo ye isi an. Ou pa ka ap jwe nan lespri mwen konsa. Ebyen avanse rapid. W ap fè sòt mwen antre nan kòlè m la, wi. Lili. Konbyen ou konn moun ki konnen ki lwil vann, Lili? Ou pa konn pri ray non? Konbyen w ti mande lwil vann? Lili, fè anpil efò pou rive kote w ye a la, wi. M konnen sa. Ou mande m talavizyon, m achte talavizyon pou ou. Ou mande m talafann, m achte talafann pou ou. Ou mande m laytòp, m achte laytòp pou ou. Epi se ti malfwendeng sa w pran mennen nan lakou an. Se devwa w antanke yon papa, ou sipoze fè l pou pitit ou. Wi, m konnen se devwa, men fò pou moun ki gen nanm nan machwè. Jezi! Lili, jennonm sa w met kanpe devan w la, i gen moto? Wi, papi, i gen moto. Epi, e sou zingwèt li vini la. Lili! M konnen byen, m pale w byen. Ti sa w gen an vann 5500 goud ann Ayiti. Mwen menm pale w Lili. Depi w nèg pa ka vini la, kon ti sa l gen an, kon ti galon lwil, plas li pa ka la. Pase se sèl ou m gen, se sou ou pou m viv. Men poukisa tout bagay sa yo, papi? E kisa m ap manje? Men ki tèt veritab la vini la? Menm grès pa gen non. Bonswa. Oze. Men se sou ou pou m viv Lili. Ou menm ki ap kwoke sè m nan. Lili, Ah, pa anyen. Si se ou menm ki nèg kay la. Lili, se yon granmoun. Ah, ok. M kontan wè w wi. Ban m ti gout. Lili, mwen pa non. Ah, monchè, ban m ti gout mwen. Ah, ou gen. Ou pa ka jènjan, ou pa gen lajan. Depi ou pa ka gen lajan pou ban m, ou pa prèt ak sè m nan. Ah, epi ale lakò w. Ale. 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 Mwen depi ou pa ka ban m 5 goud, ale. Ale lakò w, m ap, ale. Ale. Mwen m pa nan sa frè. Ale, m ap jalou, sè m nan w ap kwoke a. W ap kwoke sè m. W ap kwoke malere, malere w ye. Men, ou wè se li k fè m byen. Gade, wè, men ti pantalon se yo ki nan stil moman an. Se yo, ap bat kò la. Ap bat kò la, pwoblèm pa fini. Ale lakò. Ale. Ale lakò. Oh, sinon, w ap tounen pote ti tenis sa pou mwen. Pote l pou mwen. Fè vit. Kòman, kòman, ou pa ban m ti goud la, kòman, ou pa ban m ti goud la, nèg. Ou pa ban m ti goud la. Ou pa ban m ni. Kite m, kite m tiye l. Kite m tiye. Ti goud mande, li pa ka ban m ni. Hein? Li pa gen, epi l ap koko. L ap koko, li pa gen ti goud. Ban m ni. A vin pale la. Epi la ko, ale. Ban m ni, Lili, ban m ni. Ban m ni. Cheri, bon, eskize. M sonje tout sa k pase a. Cheri, pa menyen, pa menyen. Sa menyen konsa, on vyann. Ok. M gon ide. Pou mal vèt. E, ti bagay sa tounen nan kò w la ankò. E, mwen pa fout yon sèl kout baton ni yon al. Lè mwen vini, m ap fout yon sèl kout baton. Hey! Gade pitit gason an. Pitit gason an. Oh, depi maten, m ap mande li pitit an antre, antre, antre. Ou mèt tande. Lili! Lili, wi, gade sa. Lili! Oh, zanmi. Lili, Aujourd'hui, aujourd'hui c'est un autre jour. Ou mèt antre, antre, antre. Ou mèt antre. Kay pou ou, gason, kay pou ou. Se mwen ki bò kay la. Se mwen, se mwen. Antre, antre, antre. M ap vini tande gason, m ay nan zannimo. E ou menm, e ti jennonm, leve, ba moun yo kay la pou yo layite kò. Pitit gason, ou lakay ou, ouvè kò w, m pral manje vant deboutonnen. E sa y pa t ka fè depi tan?